Bonswa tout moun, nou salye w dans le précieux nom de Jésus-Christ. Non pa m se Anne Christie Rély e kèlkeswa kote w ap swiv nou kounya la, nou bezwen fè w konnen ke ou branche ansanm avèk mizik Gospel Promo ki pral pèmèt ou viv yon moman live pou aswè a jodi samdi 17 desanm 2022 kote gen yon gwo kokennchenn konsè k ap fèt pou klotire ane 2022 an ansanm avèk le groupe Adonai e koral Gospel Kreyòl, Gospel Kreyòl, ki reyini jodi an nan 4701 Lenox Boulevard. Nou pral pèmèt ou viv chak grenn ti moman ki pral pase la. Pa pèdi yon moso ansanm avèk nou. Ret branche avèk mizik Gospel Promo. Jan nou te di w deja, ou branche mizik Gospel Promo k ap fè w viv yon moman ekstraòdinè jodi sa ki se samdi 17 desanm 2022, kote nan Orlando gen yon gwo kokennchenn konsè k ap fèt la, kote Adonai ap fete 28 ane, 28 an danivèsè. Yo envite Gospel Kreyòl pou yo te kapab jwe ansanm avèk yo. Nou sot genyen ansanm avèk nou Mesye Emmanuel Garilus, ki sot ban nou yon bèl pèfòmans kote li sot jwe de mòso evanjelik avèk twonpèt li. Se te yon bagay ekstra, saksofòn li. Se te yon bagay ekstraòdinè. Donk nou pral poze mesye Emmanuel kèlke kesyon. Donk mesye Emmanuel, kòman w santi w la? Ou ka reponn nou an anglè, donk se pa yon pwoblèm. Donk se kòman ou santi w paske w pataje moman sa ansanm avèk nou? M santi m vrèman byen anpil. I feel really good, man. It was a really good performance. God gets all the glory, of course. But I'm very happy about the performance. E depi ki lè, nou ka ban nou yon brèf deskripsyon, depi ki lè ou kòmanse ap jwe saksofòn? Wi, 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 m kòmanse jwe saksofòn depi m te nan high school. E sa va fè prèske almost a decade, yeah, sa va fè prèske 10 an depi m ap jwe saksofòn. So, m jwe nan high school, m jwe nan kolèj, men kounye a m ap jwe pwofesyonèlman. Ok, donk nou kontan aprann sa. Donk ou dedye tout tan w, tout mizik ou, ou dedye li de manyè espirityèl a Bondye. Donk ou pa jwe deyò? Ah non, m pa jwe deyò. M te konn, lè m te fèk kòmanse, m te jwe kèk gig deyò, men kounye a se sèlman espirityèl sèlman. Ok, tout glwa pou Bondye. Ou ka di nou depi ki lè w ap prepare pou te kapab bay pèfòmans sa ke w sot ban nou an? Wi, m ka fè yon 2, 3 semèn youn ap prepare pou pèfòmans lan. E maten an m prepare anpil tou. E kounye a, epi, e m te fè pèfòmans lan, m wè se yon vrèman bèl pèfòmans li te ye. Ok. Dènye kesyon pou nou kapab fini, ou ka di m ki emosyon, kòman w te santi w lè ke yo te fè chwa de ou pou te kapab fè entwodiksyon sa ke w sot ban nou, ke w sot fè talè an nan konsè sa? Yeah, when Maestro David reached out, I was very happy about it because it's Gospel Creole, it's Adonai, it's a big deal. And yeah, he chose me to start the concert, and I'm very grateful for that. Ok. Nou remèsye ou, mèsi anpil, Mesye Emmanuel, pou tan ke w akòde nou. Mèsi pou ou menm k ap swiv nou, ok. Rete branche paske gen plis envite toujou ki pral ban nou plis sansasyon de kòman y ap viv moman an nan mizik Gospel Promo. Te di w deja, sware a chaje emosyon ladan l, chaje sipriz tou ladan l. E aswè a nou gen chans pou nou ansanm avèk Michel, ki se gitaris prensipal gwoup Adonai. Mesye Michel, kòman w ye? Bonswa, mwen trè byen, kòm ou ka wè, mwen anfòm. Ou anfòm. Yon ti kesyon, èske w ka di nou depi kilè w ap jwe gita pou Adonai? Ah, m kòmanse jwe Adonai, m rejwenn Adonai an 2006. 2006, nou vin, de 2006 a 2012, 2013. E, alò, eskize m wi, m ap entewonp ou, èske w t ap jwe gita depi avan sa oubyen se avèk Adonai ke w kòmanse? Men Adonai se yon gwoup pwofesyonèl, la di there's no way pou m ta aprann jwe mizik nan Adonai. M vin rejwenn Adonai tou pwofesyonèl. So, se pa Adonai ki moutre m jwe mizik. Ok, ok, nou. Mizik Adonai yo te gentan la avan m, so, se pa mwen menm ki vin, m just vin ap egzekite yo. But se pa mwen menm ki te, e pa Adonai ki te fè m, like, gitaris. Ok, ok. E lòt kesyon m gen pou ou ankò, depi a ki laj ou kòmanse jwe mizik? Ah, m leve nan mizik. M leve nan mizik, m leve legliz, epi m se yon mizisyen pwofesyonèl. Ou konn sa sa vle di? Pou Jezi? Pwofesyonèl. Pou Jezi? Non, pwofesyon, lè w gon pwofesyon, li pa, se yon pwofesyon ou ka egzèse l nenpòt kote. Sa vle di ke se pa paske m chwazi jwe legliz epi si yon moun rele m vin fè l pwofesyonèl m pa ka fè l. So, mizik pwofesyonèl pa gen yon milye, ou ka fè l jodi a la, ou ka fè l la, demen la. So, pa gen afè de legliz paske anpil fwa se nou menm ki, lè m di nou menm nan, se nou menm kretyen ki wè mizik, si m jwe nan yon legliz, m pa ka fè jwe mizik yon lòt kote. So nou toujou konfonn bagay yo paske lè w gon bagay as a pwofesyon, lè se Bondye ki ba w yon don, ou ka egzèse l kote w vle avè l. But ou gon respè pou kote w, kote w, nan sous kote l soti a ou gon respè pou li, men ou ka toujou fè, ou ka itilize l pou fè, pou viv ansanm avè l. Mwen m fè mizik pou m viv. That's why, se sa k fè m di m se pwofesyonèl nan mizik, paske m pa sèlman jwe mizik konsa, m fè mizik, lè m jwe yo peye m. Sonje ke nou te genyen yon deba sou sa, rete branche, toujou rete branche avèk mizik Gospel Promo, kote n ap pral genyen yon table ronde sou 2 mizisyen. N ap retounen nan koze konsè la. M ta renmen konnen, chè maestro Michel, kòman w santi w le fè ke w ap vin jwe la nan konsè sa? Bon, m santi m, premyèman, se Miami m rete, se kondwi m kondwi. E, m santi m oke, paske se yon planifikasyon ki gen plis ke 1 an. Yo te request mwen pou sa. So, de lè David di m sa, li di m ke, monchè, m ap vle w pou vin moute Orlando ansanm avè m. M di, monchè, m ap eseye jere sa. But ou konnen, tan yo pa menm, epi aktivite yo tou. So, se sa. Èske se premyè fwa ke Adonay desann Orlando pou vin jwe? Non, m panse lè m te vin isi an 2008, m te vin Orlando. M te fè yon bon toune Orlando. M te fè yon bon tan Orlando. Bon, se pa premye fwa nou Orlando. Bon, mwen menm menm, m se Etazini m ap viv. Sa vle di Orlando se lakay mwen. Ok, ok. Donk, nou remèsye w, Michel, pou moman entèvyou sa kote w pase. Ou pa gen kèk moun ke w ta renmen salye pandan ke nou la? M salye tout fanatik Ti Michel. Fanatik Ti Michel, m salye w. Ou ta di Michel? M di fanatik Ti Michel, m salye tout nèt. Paske pifò moun ki konnen m se Ti Michel, se sou non sa yo konnen m. E si w pral sou Facebook, sou Instagram, oubyen YouTube, depi w di Ti Michel, T M I C H E L, gita, oh, Ti Michel gita, w ap jwenn mwen. Ebyen, tout fanatik Ti Michel gita, Ti Michel voye salye nou. Yon gran mèsi pou moman sa, mesye Michel. Vizaj mwen, gwo sipèsta la, vin ranse la non, avè gade. Nou salye w ankò nan, ou menm k ap swiv nou aktyèlman an Mizik Gospel Promo. Nou gen avèk nou le doktè Gréguerre ke nou te gen chans salye toutalè la, avan menm ke Gospel Kreyòl te pèfòme. Nou vle di w ke mesye Gréguerre se li menm ki maestro an chèf le groupe Gospel Kreyòl. Donk, maestro pa m, m ta anvi poze w kesyon, men kesyon anpil. Nou pa gen anpil tan, m konnen se yon ti kal tan ke w ban nou. Donk, èske w kapab prezante tèt ou briyèvman pou moun ki pa ta gen chans konnen w e di n depi kilè pwogram sa ap planifye avèk Gospel Kreyòl e Adonay? Bonswa, bonswa, bonswa tout moun super branche Mix Gospel Promotion. Alright, mizik Gospel Promotion. Fò m di w ke mwen menm se Doktè Gréguerre Figaro, se prezidan fondatè Gospel Kreyòl e koral sa ki gen deja 27 an e Adonay ki gen 28 an. Ebyen, maestro David Lindor, nou byen deja, nou pataje stage ansanm plizyè fwa e li te di m ke a, li panse pou 28 an, li t ap fè yon bèl tandèm Gospel Kreyòl avèk Adonay. Mwen di l, a, m mache nan menm vwa, pa gen pwoblèm, se menm travay la n ap fè, se pou Bondye n ap travay, donk nou mete ansanm. Donk tout moun soti kote yo soti, sa k sot Ohio, sa k sot Kanada, eksetera, nou mete manm Gospel Kreyòl ansanm e nou reyalize boukè sa a pou Bondye. On bouquet de louange pour les 28 ans d'existence de groupe Adonai. Alò, kesyon ke m gen pou ou ankò, èske nou n ap gen chans pou ane 2023 pou nou rejwenn yon bagay konsa la, paske nou wè anndan full a krake, se la pou la, ou menm ki pa t gen chans la, ou pa konn kisa w sot pèdi la. Donk, èske nou gen chans pou 2023, nou jwenn yon gospel kreyòl, li petèt pa avèk Adonay, li ka avèk le groupe Alléluia, li ka avèk Calvary Gospel Band, li ka avèk yon lòt gwoup ase koni. Donk, ki chans ke nou gen pou nou reviv sa ankò? Mwen kwè, mwen toujou di ke gospel kreyòl se louwanj pou Bondye. E chak fwa nou gen opòtinite sa pou n ka rete ansanm, pou n chante pou Bondye, pou mwen menm, se on gwo opòtinite, se on gwo privilèj, se on privilèj. Donk, mwen kwè ke 2023, n a pral gade kisa ki ka fèt nan sektè evanjelik la. Ou konnen ke tout sa ou bezwen, moun gen vizyon, gen moun ki pou konekte, gen pwomotè ki pou fè pwomosyon, epi answit nou kab fè l. Gospel kreyòl la, an prensip se tout manm yo ki deja Etazini, senpleman nou kab reyini yo e answit nou bay prestasyon menm jan nou te fè l aswè a. Donk se pral on toujou gran plezi, nenpòt pwomotè yo gen dwa kontakte nou, se pral on toujou gran plezi pou nou planifye ansanm, pou nou wè kisa nou ka fè pou Bondye. Alò, pwomotè yo, jwèt nan men nou, gospel kreyòl la, plen atis nan Orlando an ki la, nou bezwen bouyon louwanj konsa la, paske pèp la ap beni. Donk, ou ka di m nan tout mizik ke w ekri, alò se petèt lironi, je sais pas, men èske ou ka di m ki mizik ou pi renmen? Paske mwen m t ap beni nan tout mizik ou yo la. Donk, aktyèlman la, m se yon moun ki gen yon full album gospel kreyòl sou telefòn mwen. Men ban m yon mizik ou menm pèsonèlman nan mizik ke w travay yo, ki petèt make w plis. Mwen kwè ke li toujou trè difisil paske gen anpil ke nou ekri, e lè nou ekri, gon sikonstans menm ki ba nou ekri l. Men yonn nan mizik ke m renmen anpil, se, m sonje se Mèsi. Paske m sonje lè m ap di mèsi Bondye, m ap anrejistre l nan studio Gospel Creole Production, nou pran, nou fè take la 2 fwa, epi pa t ap ka gen twazyèm fwa paske tèlman te gen anpil emosyon nan studio a. E men Maestro Welby di m, ok, that's it. Ok, n ap mete l konsa. E sa se yonn nan mòso ki presye. Men fò m di w ke se tout gospel kreyòl paske nanm mwen ladann li ye. Alelouya. Alò m panse sa se travay tout maestro ta fè, mete nanm ou nan mizik ou paske m panse se avèk sa ki fè tout mizik gospel kreyòl kapab touche otan de moun e mwen se youn ladan yo pèsonèlman. Donk ki pwochen evenman, ki pwochen konsè gospel kreyòl, ki pwochen objektif, bi gospel kreyòl aktyèlman la? Bon, fò m di w ke nou kòmanse ap pral travay sou yon pwogramasyon sou petèt an jiyè nan Maryland, e nou ta kab gen yon konsè de gospel kreyòl an jiyè. Donk n ap pral, n ap travay sou yon retrèt espirityèl oubyen ankò yon konsè nan Long Island. Se pwojè sa ke nou gen an jiyè 2023. Sèlman ou tande mesaj la pase, kòmanse fè rezèvasyon bonè e kilè w ap vin beni pèp Orlando. Nou bezwen yon bagay konsa bò isit la ankò. Mwen di w te toujou se yon opòtinite, se yon avantaj. Chak fwa ke yo kab envite nou, yo planifye envite, n ap la, n ap la. Paske toutotan ke gospel kreyòl la, se louwanj pou l bay Bondye. Pwezi m, Kalvè wi, jwèt nan men nou pou 2023, nou tande! Ebyen maestro, se te yon reyèl plezi, m espere se pa premyè fwa m ap gen chans entèvyouwe ou, m panse m ap gen chans fè sa ane pwochèn si Dye ve, depi Bondye fè gras. Se te yon plezi pou m te rekonèt ou, mèsi ankò, ou mete emosyon, pa sèlman nan piblik la men nan mwen espesyalman avèk gospel kreyòl. Yon gran mèsi, yon dènye mo ke w ta renmen di tout jèn mizisyen, tout jèn maestro k ap vini, patikilyèman moun nou gen k ap filme nou la, ki se maestro Jude Paul. Èske w gen yon konsèy espesyal ke w ta renmen ban nou, nou menm antanke jèn k ap evolye nan sektè evanjelik la? Mwen kwè ke yonn nan bagay ki esansyèl lè w ap evolye, sitou nan sektè evanjelik, paske se pa la menm choz, men se de te konsakre a Dye. Se pou mande Bondye èd li, asistans li. Se li pa Sentespri w ka enspire w mizik la, ka, paske li o kontwòl de tout bagay. Se li ki ka pèmèt ke ou reyalize e toujou tout bagay, pa bliye se pou glwa l pou l ale. Se pa pou glwa pèsonèl ou. Tu t'effaces, c'est la gloire du Sauveur crucifié, c'est la gloire de Jésus, se glwa, tout glwa se pou Bondye ke l ye. Ebyen, mizik gospel promo, ke Bondye beni nou. Ke Bondye kapab beni w tou maestro pa m, se yon onè pou nou te genyen w aktyèlman nan mikwo nou. Mèsi maestro pa m, rete branche paske nou gen plis pou ou toujou. Jan nou te anonse w deja, nou t ap resevwa plizyè atis, men osi nou gen de fotograf ansanm avèk nou, e nou gen yon fotograf ki ase koni nan vil Orlando, ki se Graphy James. Nou vle di w pou ou menm ki ta bezwen fè foto, videyo, enpresyon, Graphy James se youn nan referans ke nou genyen nan Orlando. Men sepandan, nou pa la sèlman pou nou pwomot Graphy James, men nou pral di nou kòman li menm li santi li menm, kòman l ap viv moman sa a, nan moman espesyal ke nou genyen, kote nou nan gran konsè evanjelik Adonai e Gospel Kreyòl. Kòman, Maestro, kòman w ye? Donk, salut tout le monde. Donk, nou kontan anpil dèske nou la pou nou kapab sipòte Gospel Kreyòl e le groupe Adonai nan bèl pwogram ke l ap fè. Men jis avan, donk, e pa sèl mwen ki fè foto, donk gen patnè m ki se Maestro Gelo. Donk, nou pataje travay la ansanm. Ou konprann, nou travay an team, e vwala ke nou fè foto, nou fè videyo tou. Donk, e se yon bèl pwogram a nul autre pareil kote ke nou wè piblik la reponn 100 pou 100. Donk, se premyè fwa mwen wè yon pwogram konsa. Bon, li sitou premye fwa mwen wè ke legliz sa li plen a krake. E vwala ke gen moun ki soti tout kote, espesyalman Ayiti, ki pran tikè avyon menm, ki vin la espesyalman. Donk, tande byen wi, yo pran ti, yo fè tikè pou yo vini, pa pou vin pèfòme non, yo jis vini pou yo vin asiste pwogram nan. Gon diferans wi. Gen fè tikè vin pèfòme la. Gen fè tikè vin sipòte Gospel Kreyòl e le groupe Adonai. Donk pratikman, mwen vrèman kontan enjoy moman sa ke e m ap di sot pase paske pwogram nan poko fini. Ou konprann? On bèl pwogram li ye. Jan maestro a sot di nou, nou vle di w se yon kokennchenn pwogram ki la fòk ou ta la pou w ta wè. Ou menm ki pa la, ou pèdi. Men gras avèk mizik gospel promo w ap gen chans pou w kapab wè sa k te gen la, jan bagay la te cho, jan bagay la te cho bouyan la. Maestro James, nou di w mèsi, mèsi bokou pou ti moman sa nou te pase ansanm. E ou menm ki ta bezwen wè a maestro a, m pa konn si maestro ap pwofite pou li kapab fè yon spot. Bon, pratiquement, donc, alors je peux dire que je suis très connu comme le Loup Blanc ici à Orlando. Donk, depi yo wè Graffy James, ou konprann, donk, depi tape Graffy James sou Google, y ap wè tout enfòmasyon Graffy James, ou konprann. E vwala ke, donk, jan nou di a, e pa sèl nou menm. Donk, e le PDG de Gospel Kreyòl, Gospel Promo, se Maestro Gelo. Donk nou fè menm bagay. Ou konprann? Donk pratikman, nou se yon team nan Orlando a. Nou la pou nou kapab pwomouvwa la mizik evanjelik e vwala ke pou nou kapab bay moun bèl imaj, bèl grafik. Oke? Maestro Gelo e Graffy James. Bondye beni w, yon gran mèsi maestro. Bondye beni w, rete branche ansanm avèk nou pou plis koze toujou nan mizik gospel promo. Mizik gospel promo retounen ankò, nou la pi rèd pou pa pèdi yon kokenn okazyon sa ki genyen jodi a nan Orlando samdi 17 desanm 2022 sa, gran konsè Adonai Gospel Kreyòl e nou gen 2 atis e 2 atis ki fè le deplasman pou vin ankouraje gran konsè sa, pami lèkèl nou gen ansanm avèk nou la sè Moza, sè Moza Josué. Sè Moza Josué, kòman ou ye? Nou trè byen, n ap di w bonswa e n ap salye tout kominote a. N ap salye tout moun an jeneral k ap gade nou la. Se yon onè, yon plezi pou nou, pou nou rankontre nou aswè a. Se yon onè, yon plezi pou nou genyen w la tou nan mikwo pa nou an. Ou ka di m depi kilè w okouran de konsè sa, kòman w ap viv konsè la, depi kilè w achte biyè pou la? Bon, ou konnen konsè la san se nan sen m li ye paske maestro David se maestro mwen, se li menm ki ap anseye m pyano. So, depi lè li pran desizyon pou l fè konsè la, sa vle di ke m te gentan konnen l. So, lè m te tande gwoup Adonai ap vin jwe avèk Gospel Kreyòl, sa te fè m plezi paske gwoup sa yo se de gwoup ke m renmen anpil. E se sa k fè m kite tout sa m te gen pou m fè aswè a, m vini pou m vin sipòte gwoup yo. E si w ta genyen pou w ta rejwenn de gwoup nan sektè evanjelik ta pou ta reyini, ki gwoup yo t ap ki ou ta renmen pou ta reyini la? Nan gwoup ki sot jwe yo la. Donk yo tou voye mesaj pou nou, yo ta renmen pou Adonai Gospel Kreyòl reyini pou 2023. 2023, m panse se si, m ta swete ke yo fè pwogram sa yon pwogram anyèl, e chak ane nan menm lè a pou pwogram nan fèt epi pou tout moun reyini. Se sa n swete mwen menm. E se sa m panse ke tout piblik la swete aktyèlman. Yon konsèy ke w ta renmen bay nan sektè evanjelik la a tout ti jèn aktyèlman k ap evolye nan sektè evanjelik la? Yes. M ta renmen jèn yo swiv modèl ansyen yo. Paske nou gon yon wout ke nou kenbe, nou gon yon chemen ke n ap swiv. M ta renmen yo follow pou yo pa devye fè yon seri de bagay. Paske lè ou se kretyen, w ap sèvi Bondye, gon jan pou w ye, gon fason pou w konpòte w. M t ap renmen yo swiv ansyen yo. E m ta swete mesaj la rive atravè mizik gospel promo. Mèsi sè Motza pou ti moman sa ke w te pase ansanm avèk nou. Bondye beni w. Ou menm k ap swiv nou, rete branche tou nou paske gen pi bon sipriz pou ou. Se te yon plezi. Mèsi. Nou retounen ankò e sèt fwa si se pa avèk des artistes men se avèk piblik lan, youn nan manm piblik lan ki vin ankouraje, ki vin patisipe, ki vin asiste gwoup Adonai ansanm avèk Gospel Kreyòl. Frè pa m, ban nou non, ban nou kòman w rele, di m kòman w santi w pou w la ansanm avèk nou jodi a. Bon, e nou pa konnen vrèman kiyès k ap pale a. Bon, se atis Patrick Deronville. Mwen menm tou mwen se yonn nan moun yo nan kominote Orlando a. E ke se yon jwa pou nou, pou nou kapab patisipe nan yon pwogram ki a de cette envergure. Kote ke nou te genyen Gospel Creole, nou te gen premyèman Adonai e Gospel Creole li vini yo eblouyi tout piblik sa ki nan legliz a Orlando a, e ke nou trè kontan de pèfòmans yo, e se yonn nan nan dènyè yo, men pou ane 2022 a, e Sûrement, sûrement, ane 2023 a, l ap plis chik chèk chòk ankò ansanm avèk Gospel Kreyòl. Nou ap salye Doktè Gréguère, n ap salye tout nos anciens copains ki te a Dikini, se Patrick Deronville e atis pa nou, nou fè yonn nan pi gwo chan e ki se chan birthday ki rele It's a Great Day by Tipa e ke nou kontan patisipe nan pwogram sa, se yon jwa pou nou. Ebyen, m panse ke frè pa nou, atis pa nou, di nou tout bagay pou aswè a. Yon gran mèsi paske w te pase yon ti moman entèvyou ansanm avèk nou. Ke Bondye kapab beni w. Wi, moman te epoustouflan, nou kapab wè ke jiskaprezan suè ap soti sou fas, sou vizaj mwen. E se te tèlman, se tèlman nou te gen jwa anndan e ke nou t ap danse ansanm avèk Gospel Kreyòl, nou t ap danse avèk Adona e tout atis yo ki t ap patisipe nan pwogram nan. Se yon jwa. Jan nou di w la, se la pou la. Mèsi frè pa m. Amen, amen. Sonje nou di w pwogram sa a se yon pwogram evanjelik li ye, li pa sèlman pou granmoun, men nou gen timoun tou ansanm avèk nou, nou konnen ke fò timoun yo beni sou chanèl nou an, fò timoun yo beni e nou remèsye paran li ki fè deplasman pou yo te kapab deplase pou yon timoun te kapab vin asiste, vin beni nanm ni la. Dis-moi donc, kòman w rele? Mwen rele Zena, epi m nan fanmi Maurice lan. Epi manman m se Kerline Maurice. Epi nou se yon bon fanmi, nou bèl, epi nou gen bèl bagay nan nou menm. Amèn! Bondye beni w. Alò, w ka di m, èske se paran w ki mennen w? Èske w konn tande pale de Gospel Kreyòl deja? Èske w konn pale de Adonay deja? Wi, m tande yo. Ou ka chante yon mizik yo pou mwen? Yon sèl mizik? M pa sonje. Ou pa sonje, men èske w konn chante? Ou ta renmen chante pou mwen? Chante yon mizik pou mwen. Nenpòt ki mizik. Ok. Jezi se avoka. Pou li plede kòz mwen. Jezi se avoka. Non? Ni mwen ni li nou bliye mizik la, men nou te pase yon bon moman ansanm avèk yon pitit kretyen ki la. Nou ankouraje tout paran, ankouraje pitit ou kapab vin asiste jan de pwogram sa yo pou yo grandi nan levanjil, paske Bondye di venez à moi les petits enfants. Donk nou remèsye w anpil, mèsi chè paran ki te ansanm avèk nou. Ke Bondye kapab beni w, rete branche toujou paske gen plis toujou. Nou ansanm avèk sè Sibylle. Sè Sibylle pral di nou jodi a kòman li santi l nan moman sa, kote l ap asiste gran konsè sa, nou di w se yon gran konsè evanjelik k ap fèt aktyèlman nan Orlando ki reyini Adonai avèk le groupe le Gospel Kreyòl. Donk nan minit sa, sè Sibylle, kòman w santi w nan moman an? Depi kilè w achte biyè pou la? Oh, depi premye fwa yo te vin legliz Kris Sanktifye, mwen te gentan pran tikè m paske mwen te vrèman eksite pou m te wè Adonai avèk Gospel Kreyòl aswè a. Mwen vrèman, vrèman se yon fanatik Gospel Kreyòl e mwen te enjoy aswè a. Efektivman, m panse se pa sèl ou menm ki enjoy Gospel Kreyòl ni tout pwogram nan, paske fò nou di w tout moun la ap enjoy pwogram nan, se la pou ta la pou ta wè jan anndan an plen a krake. Di m non, ban m yon mizik Gospel Kreyòl, paske ou pa ka fanatik Gospel Kreyòl pou w pa konn yon mizik Gospel Kreyòl. Ban m yon mizik Gospel Kreyòl. E m konn Sòm 23, Sòm 23, se yon mizik mwen renmen anpil, anpil, anpil. Ou vle m chante l pou ou tou? M ta renmen w chante l pou mwen. Il restaure mon âme, il restaure mon âme, il restaure mon âme, il restaure mon âme. Ooh. Amen! An nou te santi w beni, nou remèsye ou pou ti moman sa ke w te pase ansanm avèk nou, sè Civil. Ke Bondye kapab beni w, rete branche ansanm avèk nou paske nou gen plis toujou sou ekran nou. E jodi a nou gen pastè Actarus nan Assemblée des Saints. Fò m di w sa, li toujou ankourajan, toujou bon lè w wè lòt legliz ap ankouraje yon aktivite nan sektè evanjelik lan. M panse sa ap ankouraje tout jèn atis yo pou yo kapab fè pli gran toujou nan sektè la. Donk pastè yo, pastè pral gen chans pale ansanm avèk nou, li ansanm avèk bèl madam ni jan nou kapab wè. Li pral gen chans pale nou li menm de kòman li te resevwa mesaj sa lè l aprann ke Adonay avèk Gospel Kreyòl t ap reyini nan Orlando, kòman li menm ou te pwopaje nouvèl lan nan legliz ou. Donk kiyès nan nou pou m bay mikwo a paske les deux feront qu'une seule chair. Bonswa, bonswa, bonswa. E nou kontan, nou sipè eksite aswè a pou nou kapab sipòte gwoup Adonay ensi ke Gospel Kreyòl. Se te avèk jwa, yon jwa debòdant ke nou te kapab resevwa nouvèl sa de la part de Maestro David Lindor ki se zanmi nou, nou leve ansanm, nou grandi ansanm Ayiti. Donk mwen kontan lè m te aprann Maestro te vin pa bò isit. Men mari m, Pastè Actarus, sa fè lontan li gen depi l soti nan konsè. M di cheri, Adonay nan Tawon nan, ou pa ka pa la. Li te deside pou l fè m plezi e nou te deside pou nou te vin louwe Bondye paske se lavèy osi anivèsè maryaj nou. Nou di n ap vin bay Bondye glwa pou 2 zan de maryaj ke nou pral genyen lendi 19 desanm. Donk nou kòmanse selebre non Bondye. Ebyen deja joyeux anniversaire de mariage à vous deux. Ke Bondye kapab miltipliye benediksyon sou nou. M gon kesyon non. Nou di ke nou eksite paske nou te depi lè nou tan aprann nouvèl ke Gospel Kreyòl la Adonay ap la. Sa vle di m pa menm bezwen mande nou depi kilè n achte biyè. Oh, trè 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 lontan, trè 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 lontan. E nou envite yon pakèt moun tou e nan pwogram nan. Alò nou te voye yo nan legliz Pastè Fils-Aimé. Alò pou dire vrai également, nou gen gwoup de priyè ansanm avèk Adonay paske te gen yon gwoup sipò Adonay. Donk chak madi nou toujou ap sipòte nou, ap sipòte yo, nou priye ansanm avèk yo paske nou konnen pou reyisi yon pwogram de tèl anvègi, fòk ou lapriyè, fòk nou met Bondye devan. E mwen menm, mari m, famiy mwen, nou te sipòte l nan sans sa, priye ak yo, ba yo de konsèy e pou pwogram sa te kab reyisit. Se avèk satisfaksyon pou nou jodi a, pou nou wè pwogram sa reyisit. E franchman, nanm mwen beni, nanm mwen beni avèk gospel kreyòl. Oh, jou pa m nan, jou pa m nan prèske rive de Adonay. Epi gospel kreyòl menm t ap di, m pa ka rete ankò, m pa ka tann. Kilè pou m ale? Pakèt mwen mare pou m ale. Donk, vrèman beni, vrèman beni. Efektivman, jan wè nou di la, nou gen plizyè moun ansanm avèk nou. Nou remèsye nou pou ti moman sa ke ou te pase ansanm avèk nou. Èske gen mwayen pou nou ta ka ankouraje yon moun ale nan asanble nou, si nou ka bay adrès nou, si yon moun ta bezwen yon priyè, kòman nou menm nou panse nou kapab bay enfòmasyon de legliz nou? Wi, nou a Orlando, Florida, e adrès nou se 630 Emeralda Road, Orlando, Florida, 32808, Suite 106. Alò, evèk nou se pastè Raymond Georges e pastè Julienne Georges, e mwen se dezyèm pastè nan Asanble dè Sen. Alò, m ap tann tout moun, ou menm ki ta renmen vizite nou, e ou kapab osi ekri nou nan 407, ekskize mwa, 321 477 8088. Mèsi. Randevou a. Di egalman ke nou gen gwoup Jésus-Christ revient bientôt tou, ke pastè Actarus se PDG l tou. Donk, n ap anonse levanjil la tou. Si toutfwa, lè w fin tande konsè sa, lè w fin gade jan Bondye ap fè dè mèvèy, ou ta renmen asepte Jezi, nou la, nou se dè sèvitè, dè sèvant de Dye ki ap adore Bondye. N ap priye ansanm avè w. Si w gen kèlkeswa pwoblèm, maladi, nou disponib paske nou kwè Bondye sèl ki ka chanje tou an tou tan. Donk, ou kab toujou kontakte Pastè Actarus nan nimewo li. Nou disponib pou nou priye avè w, konseye w, ankouraje w fè levanjil, paske pa gen lòt chemen ki ka sove ke chemen Jezi Kris. Mesaj la pase, donk yo ban nou randevou, ou menm ki ap chèche yon asanble, se bon moman pou branche, pase ba yo vizit. Yo gen kit le dimanch maten, le dimanch aprè midi tou, yo kite nimewo telefòn yo. Donk pa ezite, ou menm k ap chèche asanble, ou ta renmen nanm ou beni, se bon moman pou w konekte w avèk Bondye. Ke Bondye kapab beni nou, nou remèsye nou anpil pou ti moman sa a. Remèsye Gospel Kreyòl. Mizik Gospel Promo. Mizik Gospel Kreyòl. E avan m ale, mwen ta renmen nou kontinye sipòte mizik Gospel Kreyòl k ap fè gwo travay sa a nan milye evanjelik la. Se vrèman a aplodir, nou satisfè. E yo tout kote anndan sal la, y ap fè bon travay. Nou ankouraje w egalman al tande mizik Adonay yo pou kapab chante Jou pa m nan prèske rive, delivrans mwen pre rive, jou pa m nan prèske rive, se jou Jezi va vini, li va sere m nan bra li, wi jou sa pa lwen rive. Amen. Amen. Bondye beni w. Bless you. Bondye beni w. Rete pou plis toujou nan mizik gospel promo. Jan nou te fè w konnen deja tanto, ou nan yon gwo, w ap swiv sou Mizik Gospel Promo, youn nan gwo evenman evanjelik k ap pase pou 2022 an, ki se yon reyinifikasyon kote n ap fete 28 èm anivèsè gwoup Adonay ansanm avèk Gospel Kreyòl. E jodi an nou gen yon atis ansanm avèk nou la aswè an k t ap pèfòme, ki se Madam Marielle Donatien. Alò, m s on fan pou kòmanse, sa vle di mwen ti jan nèvez paske m ansanm avèk yon fan, se yon fan, se yon atis ki la, se yon moun ke m renmen tande. Donk, Madam Marielle, kòman w ye? Mwen trè byen, mwen trè byen, m vrèman kontan anpil, m pa t ka tann pou jou sa te rive, paske sa gen depi 1 an ke Maestro David te kontakte mwen, oh no, I had to clear my schedule to make sure I'm here tonight. Efektivman, nou aprann se depi 1 an gwo kokennchenn evenman sa ap planifye. Kòm, alò, m pa bezwen mande w kòman w te santi w lè w aprann ke yo chwazi w kòm atis ki pou pèfòme. Donk, ban nou enpe nan sansasyon, kòmsi, kòman w te santi w lè w pran nouvèl la? Lè m pran nouvèl la, m ka di li fè m sonje lè m te timoun, lè m ap tande gwoup Adonay, paske ou konnen lè nou nan in the 90s, lè ke n ap tande mizik sa yo nan radyo, nou pa wè vizaj moun yo, nou ta renmen wè yo, e antanke yon chantez, m ap chante depi m tou piti, so se yon gran rèv pou w jwenn moun ka di se nan kòm ewo, moun ke w ap swiv, e nou kòm enfliyans ou, you know. So, m te vrèman kontan paske aswè a m ka di sa se yon bèl prezantasyon e m swete ke li motive lòt band. M pa vle site non yo, men nou tout konnen tout lòt band ke nou grandi avèk yo, nou menm ki fèt nan ane 90, 80 yo, gwoup ke nou te konn ap tande yo, m swete ke yo fè yon aktivite konsa. E m swete se pa dènyè fwa tou, paske sa vrèman, anndan, m kontan, se yon konsè ki reyisi, e nou ka wè prezans Bondye, ou ka wè jan tout moun kontan pou yo la. Gen mizik lè y ap chante yo talè an, dlo koule nan zye m, m fèmen zye m, m ap sonje lè m te timoun. E sa vrèman fè m kontan, emosyon an twòp pou mwen. It's like, oh my God, this is a dream come true. E efektivman, jan w wè sè Manyè, sè Donatien sot dekri nou sansasyon an, fò m di w, se menm sansasyon sa a ke m genyen lè w sot chante Sans inquiétude sur son manteau de grâce. Se tankou yon rèv ki vin yon reyalite, paske se yon mizik m t ap tande depi lè m te Meksiko, m ap tande mizik lan, m beni a mizik lan. Donk, sansasyon sa w genyen pandan w ap tande Adonay la, se menm sansasyon sa ke m genyen pandan m ap tande w. Bon, ki konsèy ou t ap bay yon jèn kretyen k ap evolye nan milye evanjelik la aktyèlman la? Konsèy m ta renmen bay jèn kretyen yo, pa lage, pa lage, kontinye fè sa w ap fè a, fè l byen, e pa tann se moun ki pou aplodi w, paske konnen premyèman depi Bondye aplodi w, yon jou kanmenm, yon jou kanmenm tout moun ap vin wè talan ke w genyen an. Kontinye pwodui, kontinye pratike, kontinye chante, danse, nenpòt sa l ye a, jwe mizik, e pa neglije levanjil. Merci beaucoup Miss Donatien, se te yon reyèl plezi pou nou te genyen ansanm avèk ou. Rete branche ansanm avèk nou, nou gen plis sipriz toujou. Mizik Gospel Promo, nou gen yon staff ki ansanm avèk nou, se yon staff mizisyen ki vin ankouraje pwogram sa k ap fèt la a. Donk yo pral gen chans la pou yo prezante tèt yo grenn pa grenn, pou yo di nou nan ki legliz yo mache, ki enstriman yo jwe, sa k mennen yo la nan gospel, sa k mennen yo la nan Gospel Kreyòl avèk Adonay, depi kilè mesye nou achte biyè pa nou. Donk n ap kòmanse sou bò dwat mwen. Bon, non mwen menm se Pierre. Bon, nan town nan rele m Ti Fat. Bon, nèg yo konnen m Pierre basis. Bon, pou pwogram nan, nou achte tikè a depi lontan, ou konprann, epi nou vin sipòte frè nou, zanmi nou. Epi m kontan la, lè m vin la m jwenn lòt zanmi ankò vin sou li ankò. M tou jwenn Gospel pwogram tou. Baw! Epi that's it, nou la. E se kòman w ap viv moman an? Kòman w santi w jiskaprezan nan moman an la? Bon, jiskaprezan, Konsè a poko fini non. Moun ki lakay nou, nou gen chans pou nou vin pran toujou wi. M ap byen louwe la. Jan li di an, li di ke n ap byen louwe, se la pou ta la pou ta wè jan sa cho nan moman nan 4701 Lenox Boulevard. N ap pase sou bò goch mwen mentnan. Sèvitè pa m, pale nou de kijan w ap viv moman sa la. Mwen salye tout moun kap ki branche gospel gospel promo non mwen se Lubin Jasmin e tout moun ki konnen mwen sou Ti Goche se yon gitaris, vil la, e depi se mizik k ap jwe, nenpòt kote kote l ap jwe a, li sonnen nan zòrèy nou. Se trè byen, nou santi nou kontan pou nou la jodi a, pou nou fete avèk Adonay, Gospel Kreyòl, anpil Mackenson, anpil, anpil bon bagay k ap fèt la. Ou konprann? Nou kontan, nou te swaf sa. Donk, jan nou wè, jan nou di w deja, anndan plen atis, plen mizisyen, paske nou konnen nan Orlando, depi se kote mizik frape, mizisyen evanjelik yo p ap pa prezan. Se konsa n ap fè swivi toujou ansanm avèk frè nou k pral di nou plis de li menm. Nan ki legliz ou mache? Bon, non pa m se Davidson e nou mache nan legliz Kris Sanktifye kay pastè Maude e nou vin debake la, nou vin sipòte pwogram nan Adonay, Gospel Kreyòl, Mackenson, zanmi nou. So nou vin sipòte pwogram nan antanke mizisyen nan town nan. Mwen m jwe pèkisyon, tout nan liy pèkisyon nèt, se la nou ye. So nou vin sipòte pwogram nan. Pwogram nan yon bèl pwogram, pwogram nan byen pran, anndan foul. E si w pa t vini e ou miss pwogram nan, e ou ka pran tikè pou yon lòt okazyon. E ke pandan nou la, n ap tou pwofite di moun yo, nou gen gwoup Omega, nou gen yon pwogram k ap vini nan mwa janvye a, yon revèy anyèl e pou tout semèn nan nèt. So, si yon moun ap gade nou la, e nou envite w nan pwogram sa. Kilè pwogram nan maestro? 8 au 15 janvier 2023, se ap grandyoz, kòm nou konnen gwoup Omega se yon gwoup Bondye te sove mirakilezman nan seyis ki te pase Ayiti 12 janvye 2010. Alò nou kontan aswè a pou antanke mizisyen, mwen m se yon basis, e li enpòtan pou m te la aswè a pou m te kapab vin sipòte Adonay pou 28 an, pa 28 jou, anpil efò. E Gospel Kreyòl also, nou kontan pou nou la aswè a, pou nou enjoy pwogram nan. Alò m ap tou pwofite fè yon ti spot pou gwoup Omega. Ane dènyè mwen te gen chans patisipe nan gran revèy sa ke yo te gen avèk pastè Smart. Egzakteman, se pou m te di w se te yon bagay ekstwòdinè. Se prèske menm level Adonay lan. Donk ou pa ka pa la, se nan legliz Christ Sanctifié, m pa ka konnen si m ka bay adrès la. 5717 North Pine Hills Road, Orlando, Florida. Donk ou pa ka pa la. Nou gen dat deja, nou gen adrès, Omega ap tann nou pou mwa de janvye a. Ke Bondye beni nou. Mèsi bokou mèsye. Dakò, mèsi. Mizik Gospel Promo, nou genyen Maestro Pastè Etzer ansanm avèk nou, yon manm nan Alveri Gospel Band. Li pral di nou kòman nan minit sa li santi l ap viv moman sa nan gwo kokenn chenn konsè ki genyen ant Adonay avèk Gospel Kreyòl. Maestro Etzer, kòman w ye, kòman w santi w, depi kilè w achte biyè w? Gras a Dye nou santi nou byen e nou salye tout moun nan moman sa k ap koute entèvyou sa. Sa fè lontan e nou achte biyè nou paske se te yon bagay ekstraòdinè paske m t ap tann pwogram nan e pwogram nan lè pwogram nan fèt o se te vrèman yon bagay ki rejwi kè mwen e m santi m satisfè e jiska prezan la sal la full, bon adorasyon, bèl mizik, anpil bèl bagay, m te santi m vrèman byen. Jan Maestro Etzer di nou an, se yon adorasyon tèt chaje, ou menm ki pat gen chans la, ou pa konn kisa w pèdi, nou pap sispann di w sa, paske bagay la bon, bagay la bon. Donk Maestro Etzer, di mwen non, ou menm k ap evolye nan sektè evanjelik lan, di m èske w pa ta renmen jwenn yon lòt gwoup mizikal reyini konsa, si wi, ki gwoup ou ta renmen pou ta wè reyini konsa pou reyini foul moun sa nan sektè evanjelik la? So, nou gen anpil gwo mizisyen nan sektè a, sitou la nan Orlando, nou gen anpil gwo mizisyen. So, m panse ke antre nou, gwoup yo, nou ka fè yon bagay ki ekstraòdinè, paske nou gen anpil moun, gen Praise Him, nou gen JKC, nou gen Calvary, nou gen anpil gwo bagay nou ka fè nan sektè a sèlman, mesye, ann met tèt nou ansanm pou n leve estanda la nan Orlando. Epi, anpil moun ap beni, anpil moun ap satisfè de sa nou va ofri yo. Yon konsèy Pastè Etzer ke w ta renmen gade tout jèn mizisyen k ap vini aktyèlman, k ap fè wout evanjelik la, paske nou konnen wout evanjelik la se pa yon wout ki fasil, sitou lè w se jèn moun nan pa bò isit nan peyi Etazini. Donk èske w gen yon konsèy espesyal ke w ta renmen pote bay jèn mizisyen, jèn pastè k ap evolye nan sektè evanjelik la, sitou Ozetazini? Sa n ap di avèk tout jèn yo, se ke kontinye travay mizik, kontinye jwe nan legliz nou, kontinye bay Bondye glwa avèk talan ke Bondye ban nou, paske lè Bondye ban nou talan, li ba nou l pou nou ka fè l grandi pou li. Kontinye jwe, kontinye bay Bondye glwa, kontinye travay mizik, e konsa anpil moun ap beni atravè sa n ap ofri pou Bondye. Bondye beni w. Mèsi bokou Maestro Etzer pou ti moman sa ke nou te pase ansanm nan. Ou menm k ap kontinye branche, se sèl mwayen pou ka kapab genyen yon repòtaj pou ka konnen egzakteman sa k ap pase nan minit sa nan 4701 Lenox Boulevard, jou samdi sa ki 17 desanm 2022. Rete branche ansanm avèk nou pou plis. Mèsi bokou. Nou gen moun ki pa soti la sèlman nan Orlando a la, nou gen moun ki kondwi 3 zè tan, nou gen moun la aktyèlman tou ki pran avyon tou ki vin asiste gwo kochenn evènman sa k ap pase nan Orlando la aktyèlman ki se 28 tièm anivèsè le groupe Adonai. Donk nou gen ansanm avèk nou madam Yves Claire ki pral di nou plis. Madam Yves Claire fè m konnen li sot fè 3 zè tan wout pou l ka vin la. Ki kote w soti? Sa k m pa ka mande sa k motive w k fè w la. Men di nou ki kote w soti, depi kilè w achte biyè w, ki moun ki ansanm avèk ou, kòman w ap fè tounen la? Non mwen se Yves Claire kòm li di, mwen sòti Fort Lauderdale, pli presizeman Coral Spring. Adonai, m leve avèk Adonai. M te nan, David te konn jwe pou koral Petra avèk Ginette. Donk, m tande Adonai ap jwe, Adonai Ado nan Orlando, m pa ka rete. M oblije vini. Mwen konn pwogram nan depi oktòb. So, depi lè tikè yo sòti, mwen vòlè tikè pa m nan, m mete l nan pòch mwen, m vin la. Ou vin la. Èske w pa ta renmen pwogram sa repete pou ane 2023? Si w gen pou vin la pou 2023, èske w ap tounen pou 2023? Oh, definitif, definitif. Se klè, se Adonai. Se depi lontan n ap fè sa, tou piti, donk se pa la ke nou gen wout, nou gen bagay, nou, definitif n ap retounen. So depi piti, l ap mache, depi se kote Adonai ap jwe, Gospel Kreyòl, Marie Yves Claire la, se sa? Yves Claire. Yves Claire la. Donk, n ap kontinye pou mwen poze w kèlke kesyon toujou, m pa konn si w gen tan pou sa. Di m non, youn nan mizik de Adonai ke w pi renmen. Woo! Men jou sere m nan bwa li, men jou sa pa lwen rive. E nou espere jou sa p ap lwen rive pou asiste yon lòt gwo konsè Adonai Gospel Kreyòl. Mèsi madam. Mèsi, mèsi, pòte nou byen. Pòte nou, pòte w byen tou. Bondye kapab beni nou. Rete branche pou plis. Deja nou pa genyen sèlman des artistes ke n ap pase entèvyou, nou genyen osi des invités ki nan sal la. E aktyèlman nou gen ansanm avèk nou maestro, kòman w rele? Lario Rosniak. Nou genyen maestro Lario, alò mwen rekonèt maestro Lario nan Legliz de Dieu Christ Sanctifié, se Christ Sanctifié, dirije pa pastè Maude. Ou pral di nou kòman w santi w nan moman, depi kilè w achte biyè pou w te kapab prezan nan moman sa? Bon, non sèlman m pa menm achte biyè, m se yon pwomotè, mwen sipòte pwogram sa avèk anpil, nou kapab di avèk anpil apresyasyon paske se gwoup Adonai, se yon gwoup ki gen lontan l ap evolye, ki gen anpil karyè mizikal. Se yon plezi pou nou la, pou nou vin sipòte Adonai aswè a. Ok, donk ou ka di nou ki mizik pa egzanp de Adonai ke w ka chante, ban nou yon brèf mizik ke w renmen de Adonai ou ta renmen chante pou nou. Bon, malgre mwen m se yon mizisyen m ye, e alò mwen se yon enstrimantis, m pa tèlman fè vokal, men m ka ba w yon siyal de youn nan mizik m apresye nan Adonai, se mizik ki di konsa e gen plizyè mizik ke nou renmen nan Adonai. Si n ta pran site la, nou p ap ka, entèvyou a p ap fini. Entèvyou a p ap fini. E Maestro pa m, depi kilè w achte biyè pou te kapab vin asiste moman sa? Bon, m sanse nenpòt 2, 3 semèn tikè m te deja achte. Non sèlman sa, mwen m se yon moun ki vann anpil tikè tou. Fò m vann yon nenpòt 70 a 80 tikè. Paske pwogram nan se yon pwogram nou apresye e pwogram nan. Epi kominote a te swaf yon pwogram konsa tou. Paske nou anpil moun debake. Nou kontan. Nou la pou nou enjoy nou avèk Adonai. Efektivman, jan maestro a di a, se pa de moun ki pa genyen nan sal la, ou pral gen chans vizyone ansanm avèk nou. Bonswa tout moun, bonswa tout moun. Aktyèlman konsè lan tèmine, men nou gen chans pou nou entèvyouwe de gran kalib ki te la, ki vin te ankadre mizik sa, ki vin ankadre alò konsè sa k ap fèt avèk le groupe Adonai et Gospel Créole. E aktyèlman nou gen ansanm avèk nou le directeur, le cerveau de Koze Kretyen. M pa kwè m bezwen mande l poukisa l la, yon kokennchenn evènman konsa nou pa ta ka pa jwenn Koze Kretyen. Men sepandan, n ap kite yo pale pou tèt yo, n ap kite chè mesye an prezante plis de Koze Kretyen, byenke m pa kwè ka gen plis pou l di, nou konn Koze Kretyen deja. Donk Koze Kretyen, pale nou de Koze Kretyen, evènman sa ou vin ankadre an, di nou plis de kòman sa ye. Merci beaucoup Mizik Gospel Promo, se yon plezi, se yon plezi pou m ansanm avèk nou. Bon, se yon evènman istorik, depi lè Maestro David pataje l avèk mwen, m di hey, kanmenm, sa a se fòk pa ta gen mwayen ditou pou n pa ta la e nou sot viv yon sware vrèman ekstraòdinè, anpil emosyon, anpil souvni, anpil retwouvay. Gen de vwa m ap tande depi m tou piti, m pa t janm konn vizaj yo, m sot dekouvri yo. E nou dekouvri yon gwoup Adonay tou ki fè prèv d'anpil matirite, anpil eksperyans, san ekstravagans. M panse gen anpil bagay nou kapab di de konsè sa a. M te vrèman onore e kontan pou m te la. E m ap pwofite mikwo nou tou pou m reswete ankò yon bòn fèt, paske kòmantè yo kapab anpil. E Koze Kretyen onore, paske nou jèn anpil pa rapò avèk Adonay. Se yon onè pou nou pou nou te kapab pataje moman istorik sa ansanm avèk yo, Gospel Kreyòl e tout lòt envite yo. Donk, jan nou kapab di w la, nou kontan genyen Koze Kreyòl, Koze Kretyen ansanm avèk nou, Koze Kreyòl, se tout yon melanj. Se tout yon melanj. Donk, èske w panse ke gen chans pou nou kapab genyen yon, alò m pa konnen si ou menm pèsonèlman, ou pa ta renmen pou Adonay Gospel Kreyòl ta ban nou yon bagay konsa petèt anyèlman? Non, petèt pou 2023, avèk d'autres groupes aussi, m pa konnen. Bon, nou espere sa, okontrè, jisteman, o nivo de Koze Kretyen, n ap mennen ankèt vè ki, avèk, oprè de aktè yo, mayestwo, mizisyen, pou konnen kisa yo genyen kòm pwojè pou ane 2023. M panse ke sa n sot viv la, li merite pou nou reviv li ankò. E m panse ke pledwaye sa, se pledwaye Koze Kretyen, se pledwaye pa Mizik Gospel Promo pou nou al di, mezanmi, nou te la, men sa nou te wè, nou anvi rewè l ankò. Sa se travay nou tout kòm jounalis, m byen kontan ke nou la e m swete, vrèman swete ke nou reviv yon bagay ki pi bèl ke sa toujou. Efektivman, jan yo sot di nou an, nou espere reviv yon bagay konsa ankò pou ane 2023 a. Donk, pa bliye, yon gwo konsè ki sot pase la, yon gwo evènman ki sot fèt nan Orlando la. Donk, ou ka rete branche plis toujou paske nou gen plis moun ke nou pral entèvyouwe. Deja, yon gran mèsi pou ti tan ke w te ban nou. Merci beaucoup. Nou tounen ankò avèk plis opinyon sou sa k sot pase la. Nou te gen chans branche mizik gospel promo, se nou k pou di w si w pa t la ou pèdi. E aktyèlman nou gen ansanm avèk nou mesye Esson Dorisca ki pral di nou plis de kòman l sot viv moman sa la avèk Adonay, avèk gospel kreyòl. Mesye Edson kòman w ye? Mwen salye nou nan non Jezi. Se yon plezi pou m te la aswè a, pou m sòti di kote de Tampa, Sarasota. Donk, anfèt, pou m te kapab avèk nou di kote d'Orlando. Donk, anfèt, se te vrèman yon evenman nul et à nul pareil. Donk, anfèt, pou n kapab di ke pou n gen yon gospel kreyòl nan kominote a, pou n genyen yon Adonay k ap fete 28 èm anivèsè l, se yon gran, gran, gran evenman e ke ou kapab remake ke legliz la, kote sal la te vrèman ranpli a krake, donk pa t gen kote pou moun te chita ankò. Donk, anfèt, sa vle di ke sa l vle di a, dabò. Donk, mesye Edson, alò nou vle, nou pa konnen si nou, n ap fè enpridans si nou di sa, men nou konnen ke se gras avèk Edson ke gospel kreyòl rantre Eglise de Dieu la Prophétie. Ou ka ban nou plis sou ti pakou sa ke w te gen chans fè avèk gospel kreyòl? Efektivman, m ka di ke m se yon manm a part entière de gospel kreyòl. Donk, anfèt, malgre ke mwen pa adventiste, mwen se pannkotist. Donk, c'est vrai que du côté de l'église de la prophétie, la mission de l'église de la prophétie en Haïti, il fut un temps que mwen te directeur national de la musique de l'église de la prophétie en Haïti. Donk, m ka di ke vu a efò nou e maestro, maestro Doktè Gréguerre, donk mwen menm avèk li, nou te nan yon komisyon avèk Caleb Desrameaux, depite, avèk pastè Valery Vitalène, avèk Carl Foster, avèk Samuel Joseph ki se dwayen inivèsite ADEM. Donk, plis mwen menm epi maestro Gréguerre, nou te konn reyini pou nou te kapab fè yon lòt evenman avèk Maggie Blanchard. Men, sa te vin pa mache. Donk, nou ka di ke mwen menm, mwen te, antanke mwen te nan ministè lapwofesi o nivo de la mizik, mwen te envite maestro Gréguerre avèk Gospel Kreyòl. A, se te vrèman yon gran evenman. Nou chante nan, nou kòmanse chante depi nan kilt 5 è di maten nan dimanch, li chante nan dezyèm kilt, e se la a tou n kapab di gospel kreyòl pral kòmanse ankre, m kapab di nan legliz de Dye, nan legliz de Dye ou di mwens nan legliz batis an Ayiti, paske li te yon ti jan parèt, paske nou konnen ke kan vous êtes adventiste, pannkotis yo yon ti jan pa fin wè koral yo, men nou te vini avèk yon è modènizasyon, yon è non an prejije, paske se levanjil n ap fè, levanjil se zafè Bondye, levanjil, la mizik osi se se zafè Bondye. Donk David di w nan Sòm 150, louez l'Éternel avec tout sa, avec toutes sortes d'instruments. Donk se sa nou wè Gospel Kreyòl fè. E m ka, m pa kache di w ke Gospel Kreyòl li mete anpil animasyon, li beni anpil nanm, e mwen menm espesyalman mwen beni, fanmi m beni, e Ayiti beni, e piblik ki sot pase la a beni nan sa Gospel Kreyòl sot bay avèk le groupe Adonai pou 28 tièm anivèsè yo. Donk nou remèsye w anpil mesye Dorisca. Donk nou te reyèlman gen kontan genyen w nan mikwo nou. Ke Bondye kapab beni w, rete branche pou plis moun ke nou pral entèvyouwe pou nou ka fè w konnen sa k sot pase nan moman sa la. Bondye beni w. Mèsi, Bondye beni w. Se t on plezi. N ap kontinye paske fòk nou di w sa, sou sèn nan te plen atis e avèk nou gen Mackinson Fabien, youn nan atis ke pèsonèlman mwen te gen chans chante avèk li nan Calvary Gospel Band. Donk se wi, fò mwen di w sa se yon moun mwen renmen tande l. Gon seri de tremolo ke maestro Mackinson ap fè, se de bagay ekstraòdinè. Donk maestro Fabien, ou ka di nou kòman w ye premyèman, pi depi lè w pran nouvèl ke ou pral vin pèfòme nan gwo kokenn chenn konsè sa, kòman ou menm ou santi w? Ah bon, m ap salye, m ap salye medya a, m ap salye Jude, m ap salye ou menm tou. Bon, fò m di w ke m santi m byen, m santi m trè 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 flate paske konnen, w Adonai, li gen 28 an, men m pa gen 28 an avèk Adonai. Alò sa vle di mwen jwenn Adonai nan wout, men moun sa yo se kè m, se zanmi m, sa vle di deplasman an m pa t ka pa fè l, ou konprann, m pa t ka pa fè l. E m santi m te santi m trè trè kontan tou lefèt ke yo te envite m pou m vin you know pèfòme avèk Adonai. E se yon gwoup m renmen tou epi Gospel Kreyòl se yon koral ke m apresye anpil tou. So, m santi m byen gras a Dye, m santi m byen. Èske m ka mande w depi kilè ou okouran de evenman sa? Depi kilè yo rele w, yo di w sa? E dekri nou sansasyon ke w epwouve lè telefòn ou sonnen oubyen lè w te wè pèsonèlman ansanm avèk yo, yo di w, ah, frè Mackenson Fabien, ou pa ka pa pèfòme nan gwo kokenn chenn konsè sa. Bon, fò m di w depi avan pwogram nan m te gentan konnen. Yeah, depi avan pwogram nan, paske konnen David e baz mwen, sa vle di zanmi m. Ane pase m te fè yon konsè nan legliz, m pa sonje non, men depi ane pase, depi janvye ane pase, li te gentan di m ke Adonai ap fete 28 an. Bon, se pa t Adonai ki t ap fè l non, se te Julien Janvier nou ta pral onore. Men lefèt ke, you know, nou pa ka jwenn tout atis pou ki chante tout mizik Julien yo, epi l di bon, l ap fè Adonai la avèk Gospel Kreyòl. So, depi debi m te gentan konnen konsè t ap fèt. Alò, pou yon moun ki osi pwòch de le du groupe Adonai, yon maestro ke tout moun konnen, yon lòt kesyon, èske w panse ke n ap gen chans pou nou reviv yon evenman konsa pou ane 2023 a nan Orlando? Bon, l ta sipoze paske nou wè moun yo fè gran deplasman e pou la premyè fwa Adonai fè yon bagay avèk Gospel Kreyòl, m wè moun yo pran sa a kè, ou konprann, sa vle di prezans moun yo gentan fè w santi ke fòk gon bagay ane pwochèn. Ou konprann? Bon, m panse sa, e m pral pale a Maestro David pou m konnen si se kòman n ap fè sa, but m konnen ane pwochèn, for sure, l ap gon bagay kanmenm ane pwochèn, si Dye ve. Yon konsèy oubyen yon mo ou ta renmen bay tout jèn mizisyen k ap swiv ou la aktyèlman ki nan sektè evanjelik lan, sitou nan Etazini, paske nou konnen se pa yon bagay ki fasil pou evolye nan milye evanjelik lan. Èske w gen yon mo ou ta renmen di jèn moun sa yo? Bon, mo m te ka di yo, se ke, you know, kenbe la, epi sa n ap fè a, mete plis asirans ladan l, epi respekte tèt nou tou, paske si n pa respekte tèt nou, oubyen nou pa respekte sa n ap fè a, moun pa pran nou oserye. Ou konprann? Mete seryozite nan sa n ap fè a, epi ba l enpòtans, ou konprann? Epi that's it. Ou konprann? Epi mete prensip nan ou tou. Depi w gen prensip, se ke tout sa w bezwen reyalize, w ap kapab. Yeah. Donk, mèsi Mackenson Fabien, mèsi bokou pou moman sa ke w te pase ansanm avèk nou. Donk, mèsi anpil. Rete branche ansanm avèk nou sou Mizik Gospel Promo pou plis entèvyou, pou plis moman ke k pral pataje sou sa k sot pase la aswè a. Ah, mèsi anpil, mèsi anpil. Se t on plezi. Se t on plezi. Emosyon sou emosyon, nou gen chans pou nou entèvyouye yon lòt manm nan gwoup Adonai, ki se mesye Junior Duclona. Mesye Junior Duclona. Mesye Junior Duclona, kòman w ye? Di nou depi ki lè ou nan gwoup lan, depi ki lè kòmsi evènman sa ap prepare? Yo di nou deja se depi 1 an, men m si e sèten n ap repete paske pou jan m sot wè nou pèfòme la, se bagay ekstwòdinè, sa vle di pou mwen nou gen nenpòt 2 zan n ap repete, pa vre? Donk, sa k sot fèt la la, m ka di se fèt par l'aide du Saint-Esprit paske nou vrèman t ap prepare pwogram nan pandan 1 an. Men volim repetisyon nou ta sipoze gen yo nou pa t gen l. Men nou te gentan konnen ke pa t gen anyen nou ta pral ka fè aswè a la si nou pa t gen Lespri Bondye ki te la pou te ede nou, gide nou e rann pwogram sa a posib. Donk, mwen avèk Adonai, sa fè yon bon plis ke dizan, si m ta ka di de manyè aktif. Men m te toujou avèk Adonai kòm backup chœur dans un premier temps e apre, e ann di 2004, 2005, mwen entegre, bon, plis ke dizan, de manyè aktif. Donk se yon plezi paske nòmalman, E maestro an, e se tankou frè, paske nou lekòl depi lontan ansanm. Donk se yon frè pou mwen. E se yon plezi tou ke Bondye ba nou opòtinite pou nou pataje e sa n ta ka rele talan ke l ba nou pou n mete l a sèvis pèp li an. Donk aswè a, nou kapab di gras Bondye fèt e m santi ke non sèlman nou menm nou te beni, e m santi a kongregasyon an te beni tou. Donk e yon gwo kout chapo tou pou Koze Kretyen k ap fè yon travay ekstraòdinè nan sektè a. Donk nou bezwen plis e enstitisyon tankou Koze Kretyen pou kontinye fè travay sa ale vè lavan. Donk ke Bondye beni nou, ke Bondye beni Koze Kretyen, ke Bondye beni tout moun tou k ap fè yon travay byen espesyal nan sektè evanjelik la. Ou branche mizik gospel promo ki pral bay redifizyon sa. Mèsi maestro pam, nou tou mèsi. Mwen panse se te Koze Kretyen, donk Koze Kretyen Gospel Promo. M panse se jan moun yo di a, se pwason kraze nan bouyon. Donk Bondye beni nou Gospel Promo. Donk Bondye beni nou, mèsi pou travay sa e mèsi pou paske nou te pèmèt ke moun ki pa t ka la viv anbyans sa. Donk yon gwo kout chapo pou nou. Mèsi a ou menm ki te pran du tan pou te kapab nan mikwo nou aswè a. Ankò yon fwa mèsi, ke Bondye kapab beni w. Alright, se a mwen menm pou remèsye nou, Bondye beni nou. Rete branche toujou paske se pa sa sèlman ke nou genyen pou ou. Bonsoir tout moun, nou gen ansanm avèk nou avèk anpil emosyon youn nan manm Adonay, Madam Rod, nou te gen chans pou nou te kapab beni ansanm avèk vokal li. Madam Rod, kòman w ye, kijan w ye? Nou kontan ansanm avèk ou, s on fyète, s on onè pou nou kapab genyen ou nan mikwo mizik gospel promo aswè a. Oh mwen kontan, mwen kontan, mwen kontan fè konesans avèk nou aswè a. Non mwen se Hérode Valéry Clergé. E mwen kontan la avèk nou aswè a. E mwen kontan pou entèvyou sa a. E mwen espere ke yon lòt lè ankò nou envite mwen. E kòman radyo a rele? Mizik Gospel Promo. Mizik Gospel Promo. Mezanmi, mwen genyen zanmi m Garou Praise. So, tout moun koral Praise yo k ap gade m la, tout mwen te maestro koral Ayiti, zanmi m yo, mwen kontan dèske nou pran m avèk chalè, nou pran m avèk, oh, m pa konprann, m pa ka eksprime m kòman nou, m kontan wè nou e nou kontan wè m tou, pa vre? Ah wi, nou kontan wè w, pa ta fè yn ide. Jis yon ti kesyon, depi kilè n ap planifye gwo kokennchenn evenman sa ke nou fè la? Mezanmi, nou gen prè de 1 an, 1 an kèlke mwa, n ap fè pwomosyon pou pwogram sa. 1 an, èske nou n ap gen chans ane pwochèn pou nou kapab jwenn yon bagay konsa la, paske li te bon, m p ap ba nou manti, Pèp la te beni, mwen te beni, li te bon. Nou bezwen yon bagay konsa nan Orlando la. Oh my God! So, m espere ke lòt ane, si Bondye fè nou la, e si Bondye ba nou chans pou n viv toujou, e m espere ke n ap la, e n ap pote plis. E priye pou nou, pou Bondye ba nou plis onksyon. N ap priye, nou bezwen sa. Mezanmi, mwen kontan wè nou. Mwen kontan dèske nou te byen resevwa m. E m ap salye mari m, Clergé Clervil, k ap gade m la. Cheri, I love you. Donk, jis yon dènye kesyon, depi kilè w nan gwoup la? Èske depi nesans gwoup la, depi kilè? Ah, bon, nan gwoup la, mwen te ladan l depi 2007. Depi 2007. Donk depi 2007 nou genyen sè nou k ap bay Bondye glwa nan Adonay. Donk yon konsèy ke w ta renmen bay jèn atis kretyen k ap vini yo la? Bon, konsèy mwen ta renmen bay jèn atis yo, nou konnen le pli souvan lè timoun yo fèt, si w pa paran yo, m ap mande pou yo toujou kenbe yo nan prezans Bondye, toujou priye pou yo, paske gen kèk fwa paran yo pran chimen an, epi yo menm yo pran lòt chimen. Bon, n ap priye pou yo tou, paske se sa Bondye ba nou pou n fè, priye pou jèn yo, paske mwen menm, lè mwen te leve, m jwenn papa m pastè, Corps de Christ, epi jan yo leve mwen, se aprann di moun bonjou, toujou rete enb, toujou respekte granmoun, respekte tout moun. So, menm lè ou pa konnen moun nan, ou sipoze gen respè pou li. So, n ap priye pou yo, pou jèn yo, se konsèy sa m ta renmen ba yo, pou yo tande paran yo, pou yo tande konsèy paran yo, epi se de bagay, spirityalite epi lekòl, edikasyon. edikasyon. M panse sè nou di nou tout bagay, se te yon reyèl plezi pou nou te gen yon nan mikwo nou. Donk Bondye beni w, ou menm ki pat gen chans la, ou rate yon gwo kochenn evènman. Donk nou espere ke ane pwochèn depi Bondye fè gras, n ap priye pou sa, n ap gon Adonay Gospel Kreyòl avèk tan dotr atis pou 2023. Yes, mwen kontan wi, mwen vrèman kontan, mwen kontan anpil pou entèvyou sa e ke Bondye priye nou, ke Bondye beni nou, ke Bondye touche nou, m espere n ap wè lòt ane. Nou espere n ap gen chans wè w lòt ane tou. Bondye beni w tout moun, Bondye beni w, rete branche ansanm avèk nou. Jan nou sot di w la nan mikwo nou, nou pa gen sèlman de entèvyou ansanm avèk piblik lan, men nou gen atis tou, mizisyen tou, ki te reponn à l'appel d'Adonay et de Gospel Kreyòl, pami lèkèl nou gen ansanm avèk nou Mesye Prosper, yon saksofonis ki sot ba nou yon evènman la, ki sot ba nou yon bagay ekstraòdinè la, avèk yon entèpretasyon de Delly Benson. Donk, maestro pa m, kòman w ye? Pale nou plis de ou menm. Depi kilè w resevwa apèl la? Kòman w santi w depi lè yo fè w apèl la? Kòman nou ye? M salye w, nou salye kameramann nan, nou salye tout fanatik chèn televizyon an. Bon, depi Maestro David pale avè m depi mwa de septanm. E gwoup Adonay se gwoup pa m. M pa t janm vrèman yon manm, m ta di yon manm ki entegre Adonay, men m ta, se tankou m ta ka di w se yon manm deyò Adonay, yon pitit deyò. Ou konprann, ale nan pwogram Adonay, m toujou la, yo toujou envite mwen. Epi Gospel Kreyòl, mwen se manm Gospel Kreyòl depi 6 an. Donk, e m t ap, lè m, depi lè m tande evènman an, m di, waw, sa a m pa ka pa la. Epi pandan m ap panse mwen menm, epi nan menm, nan demen, Maestro David rele m pou l mande m kòman sa fèt, kòman sa, epi menm la jodi a. Kwake moun nou rive yon ti jan an reta paske se Kanada m soti. Te gen nèj, bagay, vòl mwen, li te anile. Donk se sa k fè mwen rive an reta, men m bliye, m bliye si m te an reta. Donk m te vrèman kontan e pou m patisipe avèk nan 28 èm Adonay. Mwen te nan 25 èm, mwen te nan 22 èm, menm nan 28 èm. E akousou w ap nan 50 èm tou? Men byen si, byen si. Donk m ap kite 50 èm dèyè tou. Ah, o non de Jezi, nou espere sa, nou espere sa. Donk, maestro pa m, fòk nou di w nou te edifye. Donk, èske nou ka poze w, poukisa chwa mizik Delly Benson nan? Delly Benson, fò m di w tou, se atis pa mwen. Mwen se manm, kòman m te ka di sa? M se manm Delly Benson tou. Mezanmi, m bliye non ministè la wi. Holy Songs Ministries. Donk mwen se yon manm de li, lè nou vi aktivite mwen, m pa konn nan tout konsè Delly Benson, men gran afich yo, mwen pa pa la. Donk mwen te, mizik sa tèlman make m tou, lè n gade tèks ki ladann nan, se paske lè l di w sa se sezon temwanyaj ou, e mwen menm pandan sè 4 dènye mwa, m vrèman gen temwanyaj. Mwen vrèman gen temwanyaj. Donk, jeneralman, nan tout prestasyon yo envite m Etazini, Kanada, tout kote yo envite m, depi mizik sa soti, jeneralman m kòmanse avè l. Paske se yon temwanyaj li ye pou mwen. Fò nou di w, fò nou raple w ke Maestro nou fè deplasman depi le Canada. E fò nou di w nou gen moun ki soti tout kote, Gospel Kreyòl soti depi Boston, nou gon maestro ki te la ki te soti depi Mexico. Fò nou di w la se yon bagay ekstraòdinè, anndan te full a krake. Yon konsèy ke w ta ba, ou ta renmen bay yon jèn mizisyen nan sektè evanjelik lan, sitou k ap ki Ozetazini. Premye bagay la, kèlkeswa sa yon moun ap fè, fò w renmen l dabò. M si e sèten ou menm ou renmen medya. A vle di depi yon moun ap fè yon bagay, fò w gon amou pou li. Epi, sa w ap fè a, travay li. Depi w renmen l, w ap travay li. Pa egzanp, si w se chantè, kreye yon tan pou pratike vwa w. Pa egzanp, mwen menm, mwen fè 2 zèdtan de pratik chak jou. Every day. Sètadi, se la practice, se la pratik ki ba w, ki pou ba w ezans ke w bezwen an. Donk, konsèy mwen se renmen sa n ap fè a, bay tan pou li, kreye tan pou li. E se sa. E èske ou menm ki nan sektè sa k sot fèt la, ki sot nan milye, ki soti anba vant Adonay, anba vant Gospel Kreyòl, ou panse n ap gen chans pou nou gen yon bagay anyèl konsa la? E li posib, li posib. E nou ka, e se si e sèten ke aprè premyè edisyon sa, ap gen lòt. E lòt yo sipoze mye. Paske lè w fè yon bagay, lè w fè yon, ou menm kòm fi lè w te fè premye manje w, en, èske se kounye a se menm jan an? Non, ale ou pral pran dè eksperyans, donk sa ap pi bon, sa ap pi bon. E m pa menm ka tann pou m wè 29èm anivèsè Adonay. Tande ak wè se de sou mizik gospel promo, se nou k pou di w sa k sot pase la. Maestro pa m, mèsi pou ti tan sa ke w te akòde nou. Ou gen yon dènye bagay ke w ta renmen ajoute? Mwen remèsye w e m felisite nou pou travay sa ke n ap fè a. M swete travay la pa kanpe ladan l. N ap jwenn dekourajman wi. N ap jwenn dekourajman, n ap jwenn dekourajman, men pa kanpe ladan l. Epi sa m ta, dènye mo m ta di, mwen gen yon pwomosyon ke m ap fè pou karyè mwen, ke m vle bay yon lòt chemen. Donk, mwen disponib pou tout moun ki bezwen m pou konsè, kèlkeswa kote a, Kanada, Ayiti, Etazini, kote nou ye la, kèlkeswa kote a, ou kapab kontakte Prosper Marcellus sou Facebook. W ap kontakte m. Mwen sou Facebook, mwen sou Instagram. Men ou ka sou Facebook la, kontakte m, voye yon mesaj pa Messenger. Epi lè sa a, m ap echanje telefòn avèk ou. Depi w bezwen m pou maryaj, pou konsè, pou seremoni nan legliz ou, pa ezite kontakte m. Donk, mwen la pou sa. Donk, Prosper Marcellus sou Facebook, n ap jwenn mwen epi voye envitasyon an. Sèlman nou tande, se ou k pou te la pou te wè jan maestro a t ap pèfòme. Pa ezite kontakte maestro a pou tout event ke w ta genyen. L ap ba ou bèl pèfòmans, l ap ba ou bagay de kalite, paske fòk mwen di w, bagay la te bon ansanm avèk maestro nou. Bondye beni nou, rete pou pi plis. Alò, nou gen la ansanm avèk nou, menm jan ke nou te genyen nan mikwo nou, maestro an chèf Gospel Kreyòl, nou gen maestro an chèf le groupe Adonay. Adonay ki sot ba nou yon prestasyon ekstraòdinè, kòm a labitid, nou te reviv des ansyen moman. Mwen, m se youn nan moun ki grandi ansanm avèk Adonay. M danse talè a, m kriye ansanm avèk Adonay. Se te yon moman emouvan. Maestro David, kòman w ye? Nou konnen yo di nou depi 1 an pwogram sa prepare. D'où vous est venue l'idée pou vin fè yon kalite pwogram sa nan Orlando? On dirait w te konnen ke Orlando te swaf sa. Nou kontan, nou salye tout fan, tout fanatik mizik gospel promo yo. Se yon reyèl plezi pou nou, pou nou jisteman bay ti enfòmasyon kote ide sa sòti. Ide a, nòmalman, toudabò, mwen abite Orlando depi 1 an. Epi m di kèt, m al fè, m al sonje ke an 2008, Christ Sanctifié te fè nou vin jwe yon konsè pou yo nan Evans High School. Evans High School m kwè, ki se te yon bèl konsè, epi m di kèt, si nou te fè yon bagay an 2008, m di m nan zòn nan, m panse gen kèlke moun ki te la ki ka sonje, e m di pwobableman m ka fè yon lòt. Men kounye a, Gospel Kreyòl tou te pase an 2016, Orlando. M di, a non, Gospel Kreyòl te pase e feedback la trè pozitif. M di, si m met Gospel Kreyòl plis Adonay, m panse sa ap enteresan. Nou di Bondye mèsi ki te enspire nou ide sa a. E efektivman, nou kwè ke moun yo te swaf yon sware konsa. Alò, Orlando te swaf li, tout moun te swaf sa k sot fèt la, e se sa k fè m pral mande w la, èske w panse ke pou ane 2023, 2024, 2025, nou ka renouvle yon bagay konsa pou nou fè tèmine chak ane k ap rantre yo, pou nou rantre avèk an bote nan nouvèl ane? Èske w panse nou ka gen yon aktivite anyèl konsa? Imènman palan, si m te ka fè l chak mwa, chak semèn, m t ap fè l paske li, waw, kòmsi mwen menm tou m edifye de sware sa a. Men nou se, ann di dè, nou se anplwaye Bondye, nou vle toujou priye l tou pou lè n ap fè yo, pou yo pa sèlman yon spektak, men pou yo edifyan. Donk poutèt sa nou ap tann, nou pral priye, nou pral mande Bondye direksyon, depi l posib pou chak ane, chak fen dane, petèt pou fèt Adonay, pou gon aktivite konsa nan Orlando, n ap fè li. Men nou pral priye pou Bondye konfime demand lan. Pa egzanp, si nou ta genyen yon gwoup ki ta renmen chante ansanm avèk Adonay, yon ki ta renmen òganize yon konsè ansanm avèk Adonay, èske li fasil pou deplase Adonay? Onètman, li, ekip moun sa yo ki te la, ki t ap chante, menm jan pou Gospel Kreyòl tou, li yon ti jan difisil paske se pa moun ki ap, alò y ap jwe yon mizik de nivo pwofesyonèl, men yo pa moun k ap viv de mizik. Donk yo pa de mizik, kan di pwofesyonèlman yo pa viv de mizik. Ki vin fè ke chak nan yon peyi, chak nan yon state, chak lwen e chak gen responsablite yo, reyini yo pa fasil. Donk se gwo sakrifis ke l ye pou reyini moun sa yo. Wi, li posib si gen yon demann ki plase yon tan avan, gen yon planifikasyon ki fèt, menm jan l fèt 1 an avan jodi a, wi, l ap posib. Li pa enposib. Dayè, tout est possible à celui qui croit. Donk nou kwè l posib, men li pa fasil, donk li mande toujou yon planifikasyon de longue date an avans pou nou kapab rive abouti a yon pwojè konsa. Nou gen plis kesyon ke n ta renmen poze maestro a, men malerezman sa ap mande yon ti chita pale trè byento m espere nan mizik gospel promo. M byen kontan li di nou ke li abite nan Orlando, m panse n ap gen chans pou nou kapab gen nou sou plato nou pou tout kesyon ke n ta renmen poze maestro a. Men an atandan n ta renmen klotire, ki konsèy ke w ap bay yon jèn mizisyen k ap swiv ou, yon jèn chantè k ap swiv ou nan sektè evanjelik lan, sitou nan milye ayisyèn nan, patikilyèman Ozetazini, paske nou konnen se pa kèlke choz ki fasil. Mizik se yon don, yon talan ke Bondye bay. E gen moun ki chwazi jwe l pou bay Bondye retou a, ba l glwa, ba l louwanj. Gen moun ki chwazi fè l 100% biznis e fonksyone nan lòt sektè yo. Se yon apèl tou, se yon vokasyon. Lè w ap fè l pou legliz, lè w ap fè l pou edifye nanm. Sou baz sa a, mwen konseye a tout jèn ki vle fè mizik, ki renmen mizik evanjelik, toujou priye, toujou mande Bondye pou l ba w yon fòs espesyal, pou l met Sentespri nan lavi w, pou ke ou fè l, pa fè l 100% pou fè tèt ou plezi, men pou fè l kòm yon ministè, afen ke pou ke ou ka beni ladan l egalman. Se pa yon bagay ou ka antre ladan avèk pasyon, men se fè l sitou kòm yon ministè ke Bondye ba ou. M panse ke mesaj la ap rive atravè mizik gospel promo. Maestro David, yon gran mèsi, ou beni nanm nou atravè Adonai. Donk yon gran mèsi pou ti gran travay sa ke w ap fè e nou espere se p ap yon dènye fwa ke n ap gen Adonai Gospel Kreyòl ki pou edifye nanm pèp la, sitou nan Orlando. Merci beaucoup Mizik Gospel Promo, se mwen k pou remèsye nou e o non gwoup Adonai nou remèsye nou ki te vin kouvri yon sware depi 7 è di swa, li deja minwi depase e nou ankò la, se vrèman yon onè pou nou, mèsi anpil, n ap fè yon gwo travay nan kominote a, ke Bondye beni nou. Ke Bondye beni w menm kapab swiv nou la tou, se nou k pou di w sa k te la, se te ansanm avèk nou prezantatris ou Anne Christie Rolly nan mikwo mizik Gospel Promo, ke Bondye kapab beni w.